Salut tout moun, byenveni ankò sou chanèl Lili's Cuisine. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou, men avan m antre nan videyo a m te vle di mèsi kòm toujou avèk tout moun ki abòne avèk chanèl la e ou menm ki poko fè sa mwen ta swete ke se videyo jodi a ki pral vin ede w abòne. Videyo jodi a se kisa li ye? M pral montre nou kòman ke ou kapab kreye yon kont WhatsApp trè fasil, byen rapid ok. Pa bliye pou bay videyo sa yon like, fè kòmantè pou di sa ke ou te panse de videyo a. Ok, la kounya, si ou te, m te gen lòt moun ki te poste, so m t ap wè yo tout parèt la, epi m t ap ka gade kiyès moun ki poste, epi la se pou apèl, ok, calls, epi w ap peze isi la, epi nonb de call, nonb de apèl ke w genyen manke, epi yo tout ap vini la, w ap kapab wè yo. Pou w kapab mete foto w sou ekran nan wallpaper, sa vle di lè w ap ekri avèk yon moun epi foto w ap toujou la pou l parèt, ok, meni. Ou vini la, nan 3 ti pwen an, ou peze l, epi l mennen w nan settings, ok, de settings, epi ou vini isi. Ok, epi la, ok, jis avan m rive la, ban m montre nou. Ou wè isi la, se pou font size, kòman ou vle lèt yo ye lè w ap voye yon tèks bay moun, oubyen lè w resevwa l tou, kòman l ye. Èske ou vle l kòmsi pou l medium, pou l pa twò gwo, oubyen ou vle pou l piti? Ok, ou peze sou sa. Ou wè la, ou kapab fè ti ekriti yo piti, oubyen large si w pa wè byen, jis pou kapab wè yo pi byen, se ou kapab chanje l large, bay sa yo. Epi la pou m chanje foto an, m pral klike sou li. E lè m fin peze sou wallpaper, so li ban mwen, so li gentan fè m konnen ke m pa gen okenn wallpaper deja. So m genyen gallery, m genyen bay sa yo, so m kapab peze sou li. Once m peze sou li, l ap mennen m dirèkteman nan gallery, epi m ap ka chwazi nan galeri m kwè. Jis pou m chwazi ki foto ke m vle poste sou li. Ban m montre nou. Ok, mwen fin selekte li, so, men foto yo. So, kounye a la, ann di m ap chwazi ti foto sa a pou m mete sou wallpaper, so m ap peze sa. Ok, men foto an. Epi, so la mwen menm m ap kapab chwazi kòman m vle foto an parèt. Ok, m kapab zoom li out, oubyen m kapab, you know, zoom li in. Ok, so m ap kite l konsa, epi m vini la, m peze isi, set. Foto sa li menm l ap rete nenpòt lè ke m ale nan chat room nan, m al pale avèk yon moun, epi foto m ap la, m ap kapab gade li. Ou kapab chwazi foto nenpòt moun ke ou vle mete sou wallpaper ou. Ok. Ok, la m retounen nan chat, so m pral montre nou kèk ti bagay, kòman ke w kapab voye yon mesaj bay yon moun, swa yon text oubyen yon voice, ok? So m ap desann nan screen nan pi ba pou m kapab montre nou. Ok, pi ba nan ekran telefòn nan, so ou pral wè la, kon al di w pou start a chat, sa ou ka kòmanse chatting avèk yon moun, so kounye a la ou peze ti sa, 3 ti pwen sa yo la, ok? Ok, dirèkteman lè m fin peze sou li, mwen chwa selekte, li ban m yon pil seleksyon de tout moun ki nan kontak mwen, epi m chwazi ak kiyès moun ke mwen vle kòmanse fè konvèsasyon an, epi ou vini la, ou peze sa. Ok, ou ekri sa w vle, epi ou peze ti bouton send sa, ou voye l ale, oubyen ou peze sa, ou retire li. Ok, oubyen si w ap voye voice pou moun nan, ou peze ti mikwo sa, ti microphone sa, ou peze l. Epi kounye a la, meni, peze l. Epi m kenbe l pou m pale, oubyen konsa tou m annik slide li up. Ok, li menm menm m ap kontinye pale, epi li menm l ap rekòde, epi lè m fini, mwen peze l, m voye l ale. Si toutfwa ke mwen vle cancel sa m t ap di an, m peze sa, mwen cancel. Men jan m te di nou an, ou wè la foto ap toujou ret la, nenpòt moun ke m al pale avèk li, l ap toujou rete. Ann di ke ou gen kèk foto sou telefòn oubyen videyo ke w vle pataje, w ap peze ti sa, attachment sa, ki se li fèt de ti egwi lan, meni. W ap peze li, epi pou kapab, l ap mennen w dirèkteman nan galeri, l ap ba w kèk lòt opsyon toujou. Peze pou nou wè. Ok, meni. Li ban mwen kamera, sa vle di m ka fè yon foto pandan m ap pale a moun nan epi m tou voye l, oubyen m peze opsyon galeri epi m ale. mwen voye foto k nan galeri, oubyen ann di se kèk odyo ke m te gen, oubyen ann di ke m bezwen pataje yon kontak avèk yon moun, m ap peze sou kontak la, m voye li ba li, oubyen ann di se yon ti videyo m bezwen fè pandan m ap pale avèk moun nan pou m tou voye l. Men ni, epi ou peze la, ti desen kamera, ou fè videyo. Ok, m peze sa, mwen retire li. Ann di tou, ou bezwen, si w bezwen fè apèl, w ap peze isi, desen kamera, eskize m, desen telefòn nan, pou fè apèl. Ok, pou fè yon apèl videyo, epi w ap peze desen kamera, men ni isi la, ou peze l, pou fè apèl la, epi si ou bezwen bloke moun nan tou, bezwen bloke kontak lan, ou vini la, ou peze 3 ti pwen sa yo, epi la, ou klike nan more, ok, ou vin la, li mennen w isi, epi ou bloke moun nan, ou wè la, block, ou bloke l, oubyen ou report li. Ok. Ok, lè w voye yon mesaj bay yon moun, moun nan poko li mesaj lan, ou wè jan l parèt, lè moun nan li l, w ap genyen 2 ti ba ble isi an la ki di ke moun nan li mesaj lan. Ok, gen mesaj moun voye ba ou, ou pa vle pèdi mesaj lan, ou wè jis kounye a moun nan poko li mesaj lan, epi ou pa vle, ou toujou vle petèt si gen yon lòt okazyon, petèt yon adrès, yon bagay konsa, ou vle save mesaj lan, ou vini la, ou peze sa, peze sou li, epi ou vini la nan ti etwal sa, ou peze li, mesaj sa li menm li gen etwal sou li, nenpòt lè ke ou bezwen mesaj lan, ou bezwen wè sa ou te diskite avèk moun nan, sitou se yon moun si w pale avè l anpil, men gen bagay li di ou bezwen mete pwen. Pou w pataje mesaj lan moun nan voye ba ou avèk yon lòt moun, ok? Oubyen mesaj ke ou ekri pou moun nan, ou vle pataje l avèk lòt moun, ou vle lòt moun wè l, ou peze sou mesaj lan, ok? Ou wè l, ou highlight it, ou vini isi, nan sa, nan ti flèch sa ki se forward, ou voye l la, ou peze sou li, ou ka voye l bay up to 5 moun nan kontak ou. Si toutfwa ke ou vle delete mesaj lan, ke ou fin voye ba moun nan, ok, vini isi, peze sa, ti desen trash lan, ou peze l, epi ou vini la, ou vle delete mesaj lan pou l soti nan chat pa w lan, ou vle delete li pou tout moun. Ni moun ou te voye ba li an, ni pou ou. Ou peze sa. Delete for everyone, ok, li mande si w vle delete li, ou peze la. Ok? Mesaj lan delete, lè moun nan resevwa l, l ap delete pou moun nan, l ap delete pou ou as well. Ok, si toutfwa ke ou gen mesaj, ou gen anpil mesaj ke ou menm a moun sa diskite, oubyen ou jis vle clear tout bagay, men sa w ap fè. Ou vini la, ok, ou vini nan, ou klike nan more, epi la kounye a w ap klike sou sa kote ki di clear, w ap efase tout mesaj ke ou menm avèk moun sa pale. Ok, men ni. Ou wè la, li mande èske w vle, èske w aksepte pou delete tout bagay. Foto, voice, tout bagay. Epi, depi w di ok, l ap retire tout. Ann di gen mesaj moun nan voye ba ou, si ton moun souvan ou pale avè l anpil, epi ou pa vle al pèdi twòp tan, swa nan mesaj ke w voye ba moun nan, oubyen nan mesaj moun nan voye ba ou pou w ka jwenn yo pi rapid, sa w ap fè, w ap peze isi. Ok, ou highlight mesaj lan, epi ou vini la nan ti etwal sa, ou peze etwal lan, epi lè w fin peze etwal lan, mesaj sa li menm l ap save nenpòt lè ke ou bezwen li, l ap pi fasil pou jwenn li. Ok, m retounen isi, kounye a la m vini la nan 3 ti pwen sa yo, mwen peze li, epi la l di w mesaj ke te mete etwal sou li an, ou peze la, epi ou wè mesaj la, l ap pi fasil pou jwenn li. Menm si w ta fè l pou 5, 6 moun, se konsa w ap jwenn tout ekri isi nan tout li menm. Sou tout ekran, I mean. Si w ap pataje kèk foto sou WhatsApp, men w ap voye l dirèkteman ba yon moun, men kisa w fè, men foto an, m peze sa, epi m vini la, m klike sou pataj la, sou isi la. Apre m fin fè sa, l al ban m tout seleksyon kote ke foto sa ka ale, foto sa ka ale sou WhatsApp, Facebook, Snapchat, tout kote ke m ta vle foto sa pataje, piske se WhatsApp m bezwen, peze WhatsApp, epi lè w rive nan WhatsApp, ou chwazi moun nan ke ou vle foto a ale jwenn li an. Si toutfwa ke m ta vle foto a ale pa mesaj tou sa, m ap klike mesaj, epi foto an prale sou mesaj moun nan. Ok? M ap di mèsi avèk tout moun ki te pran tan yo, ki gade videyo sa, se de Lili's Cuisine, kite kòmantè, di sa ke ou te panse de videyo a, n ap wè pwochèn fwa nan yon lòt ti videyo.